jwe. Shabba, e m konnen e gen yon demwazèl m wè nan anpil sware avè djaz la ki ranplase Bedjine e dèfwa. Èske demwazèl sa ap la ansanm avè nou demen swa nan sware sa? Non, li pa la, li pa la, li pa la. Ok, ok. Paske gen bagay. Ok. Paske li nan bagay konpozisyon, li pa la. Ok, ok. Shabba, e chwa pou te mete Bedjine sou albòm nan, kòm yon vwa feminin, e ki kote chwa sa te soti? Èske paske m tande w di sa, Bedjine se yon moun ki t ap viv prè de ou menm, èske se la amitye a sòti oubyen se jis talan ou jis renmen, ok, ou mete amitye a de kote epi ou di kèt, sa se Bedjine li ye? Non, mwen menm a Bedjine te toujou ap pale, m di fò n fon, fò n fon, fò n fon on mizik ansanm. Epi m di bon, m panse lè moman an vin rive, se nan dezyèm albòm Ekip lan, epi m te fè l paske premye albòm Ekip lan te gen medam ki te soti deja, yo te se de antiyèz, nou te gen Stony, Stony se yon moun ki chante avèk Oswald, ki antiyè, epi nou te gen Lucilla Jean tou, e pou albòm nan. E dezyèm albòm nan fò n mete yon vwa feminin, men ki se yon ayisyèn. Bon, m te chwazi Bedjine, e Bedjine te di si l ap chante sa avè m, mwen chante paske l pi abitye ansanm avè m, m te di san pwoblèm, pa gen pwoblèm. E l te di m, a, n ap fè yon hit kanmenm, fò n fè hit lan. E sa l te di a, li reyalize, hit lan fèt. Pa gen manti nan sa, pa gen manti ladan l. Shabba, ki pwochen videyo sou albòm nan? I'm Jalouse. Ah, se li menm li ye. Li fini deja, se nou k poko, nou, e kontwole n ap kontwole pou n lage l. Ok, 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 ok. Bon, Shabba, e malgre tou, mwen wè djaz la e deside pou l al fete an Ayiti. E ki risk ki gen nan sa, e pou djaz la kanmenm di l pral fete El Rancho? Bon, w ap wè menm lè peyi an gen pwoblèm, e El Rancho, Karibe, se kote kòmsi ki fè bal pandan peyi an gen pwoblèm, moun yo vin nan bal, gen chanm, yo tou rete nan otèl lan, lè bal fini, sa k rete yo fè lè, epi pou y al lakay yo, se kòmsi pa gen pwoblèm. So, m panse, dat nou sòti albòm nou, nou pa ka atann pou n al jwe nan peyi nou, pou n al jwe lakay nou, pou n al, m kwè n ap jwe Okap 22 jiyè, 23 n ap jwe Laplèn Dinò lakay mwen pou nou fè yon festival, epi 27 n ap jwe El Rancho, e paske fèt n ap fete, m panse lakay nou se pi bon kote. Se sa, fete. Shabba, an nou fè yon ti antre nan aktyalite. E sa a, nou pa kapab retire nou de li menm. M p ap antre fon ladan l, men kanmenm, fò n fè yon ti pale de li. Shabba, ansyen djaz ou la a nan moman an, èske w sipriz de sa k ap pase yo menn? Ou gon mo, ou gon bagay pou di? Bon, m wè tout sa k ap pase. Bon, m pale a nèg yo tou. Ok. M pale a mesye yo tou. M ba yo konsèy. E m pale avèk, m kwè m pale a Ti, m pale avèk Tania, m pale avèk Fon, m pale a Roro, m pale avèk Ti Mako, Rocky. E m panse, jan m ap gade bagay lan, mwen menm sèl kòmsi m tande, m tande anpil voice k ap pase. M panse lè w se yon dirijan, menm si mizisyen an te pale, li pa reponn. Menm si Rocky ap tande l al fache, m bay Rocky tò la. W ap pale, w ap byen pale. Respekte atis lan, ou pa gen dwa. Respekte atis lan pa bon. Rocky. So, se yon dirijan w ye, se yon manadjè, fòk ou kòmsi sajès lan se ou k pou genyen l. E m panse, kote Djakout sòti, mwen menm, men kòmsi mwen menm, men kòmsi travay pa m, men kòmsi travay m te fè an ven. Menm lè m pa nan Djakout ankò, m p ap janm renmen imaj k ap vann pou Djakout la. E pou moun wè, menm si m gen depi yo wè m se Djakout. Non, se sa l ye, se sa. Lè m antre nan Djakout, m te timoun, m te lekòl. So, premye djòb mwen se mizik li ye, m pa konn afè bay travay nan faktori, m pa konn afè travay Travay latè, anyen menm. M just kòmsi m te nan ti djaz, nan mini djaz, epi m vin antre nan djakout, m ap fè kòb, epi men mwen m fè 10 an djakout mizik, 10 an djakout number one. Sa vle di, lè djakout ap remèt sa l ap remèt nan, menm lè m pa nan djakout ankò li p ap fè m byen. M t ap renmen pandan m nan ekip, m ap fè wout pa m, djakout still ap fè wout pa l. E djakout se pa pwoblèm mizik li genyen, djakout se pa pwoblèm playing li genyen. Djakout gen yon pwoblèm estrikti. M panse nèg yo se tèt yo pou yo mete ansanm, pran hèn yo lage yo nan garbage pou yo rekontinye paske tout moun ap pran laj, nou pa gen menm laj an mesye, m panse kòmsi nou sipoze pran matirite, nou sipoze konnen nan 5 an ankò gen dwa se pa nou. Bon lè m ka di w Mijan se yon jèn m toujou wè se yon jèn m renmen e m se renmen m tou depi nou kontre yon kote se bèl love men nou pa kòmsi twò abitye tankou nou te konn ap pale nan telefòn tout tan oubyen nou konn nan sòti. Pat gen sa men lè misye wèm yon kote se love e love youn bay love youn bay lòt love back to back so m panse m kwè semèn pase depi semèn pase map mennen demach pou bay mechanste an paske m te pale avèk frèl yon gran frèl ki te relem nan telefòn. Ok ok. Yo pa wè mechanste, yo pa konn sa k pase. Kijan nou ka ede pou nou kite? Lè sa m te fè kèk kontak, m rele Bahamas, m fè yo tcheke nan ko m, si se nan ko m misye ye, m rele e konsil Miami e New York e pou te rele Miami pou tcheke, yo tcheke federal pou yo te jwenn, pou yo te wè si non misye arete, paske si yo arete l, non l t ap nan jounalis federal, yo pa jwenn, yo pa jwenn anyen. Fè ti demach pa m, men bagay la vin kòmsi yon ti jan bay kè sote, paske tout moun ap bay, yo pa wè misye, tout moun ap di, bato misye te ye, li koule. M panse banm ba w, m konn sa m pral di w, m panse bagay sa a, e se paske diplomasi nou an, e. An tenten, an tenten. Yon atis se yon anbasadè li ye. Li pa ta sipoze nan al Bahamas pou l ap pran bato pou l antre. Yeah, man. Yes. Li ta sipoze yon petisyon voye ba li lakay li, l al anbasad yo ba l viza pou l vin pou l vin jwe. Men m tande Mechanste genlè te sou Biden, li gen Biden li bo nenpòt 3 fwa, men li pa janm otorize. Biden li bo 3 fwa, li pa janm, li pa janm rive. Kòmsi, m pa konnen, paske m pa konn bagay Biden nan byen, tankou kisa pou l, ki dènye bagay pou l ka achte tikè pou l te ka vwayaje. Pandan 3 fwa. M tande, e, m tande se paske misye te sou yon mikwo nan dèyè yon. Wi, yon bagay ki te pase kèk, kèk, kèk tan, yeah. M panse moun ki mete, ki fè sa mechan anpil. M panse moun ki fè sa mechan anpil. Menm lè w te chèf, paske gen anpil chèf Ayiti, yo tout nan koripsyon. Tout se koriptè. Si w ap, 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 si w ap blame moun, blame tèt ou avan. Moun ki fè sa, ki mete, ki te mete Mechanste nan lis nwa, te rele anbasad amerikèn pou mete Mechanste nan lis nwa poutèt sa l te fè a. Paske mikwo an, se pa kòmsi l te desann e, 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 e kilòt ti jèn nan pou l te foure l, se just Li fè yon bagay avèk emosyon, paske l se yon ti jèn ki potko gen matirite. Yon nèg ki potko gen matirite. M panse, si nèg lan fè sa, ou ka ba l yon lòt sanksyon, men lè w fè sa, gade sa k rive jodi a. Gade sa k rive jodi a. E pandansetan, pati de yo fè petisyon pou Mechanste, petisyon pa pase poutèt bagay sa. Tande. M panse chèf ki nou mechan anpil. Paske nou menm tou se yon bann koriptè nou ye. Nou pa dwat. Sa vle di, avan w al blame, avan w al bay Mechanste sanksyon sa, bay tèt ou sanksyon sa.